Talè, talè, kòman ou blage fanm? Ou di m pa konn blage fanm nan. Monchè, ou pa konn blage, man. Kòman, ok. Kisa, kòman ou blage kont nan mo, kòman ti jèn yo blage nan moman la? Yo di, men, kote w la, yo, sa k ap fèt, men, m bezwen w wi, yo, ann kole yo non, ann frape yo non. Ey, yo konn deklare fanm konsa. Lontan lè w pran yon jèn nèg ou mete l kanpe la, bèt tonbe! W ap fè l manje tout ti zong ay, li wont gade w nan je l ap souke ti tèt ay, l ap chire ti fèy bwa. A se sa ki blag. Men lè w bon, ey, yo, di, di, m kote w ye la, di, yo. M ap pull up ou wi, si w pa vin kontan m. Mache m arete w. E bagay ou ka fè paran, paran, ay lajistis ak ou. Ou wè pitay nan lari w ap di, mache m arete w, kouman w fè yo konn deklare fanm konsa? Mesye, nou malad, mesye. A nou konn di e lontan k pa t bon. Lontan lè w nèg pran yon jèn nèg e mete kanpe la, li pa ka deplase bèt tonbe. L ap manje zongay. Men kounye a la. Bon, jiskaprezan ou pa gen madanm mwen pou w ap vin sou konn koze. Mwen? M pa gen madanm. Kouman m fè pa gen an? M pa konn bagay ki dou. Si w pa gen madanm, ou pa konn bagay ki dou. Kouman m fè pa gen bagay ki dou a? M gen madanm. Si m pa te konn sa ki dou, m pa ta p ap di w sa. Sa m ap pale ak w la. Yon bagay ki dou wi, fanm. Gen lè w panko goute fanm. E pa fò w sòt konsa. E pa fò w sòt konsa. Yon bagay ki dou wi. Ti sòtè pa konn blage fanm, yo menn. M ap follow pou wi. M ap follow sou ou. M ap follow pou ou.